Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? So, m fè ti videyo sa, se pou m di anpil Ayisyen m wè k ap joure Oky James, k ap fè yon bèl travay Okap, konprann, k ap clean Okap. So, nou sòti pou n lapide nèg la, ou konprann, fè nèg la sòti kon se yon moun ki pa bon, ki vòlè, sesi, sela, ou konprann. But, nèg la ap fè yon travay okenn nan nou pa vle fè l, li menm l ap fè l. Pou valè fatra k gen Okap, pou nèg la pran yon inisyativ konsa, pou l clean vil la, nou sòti se pi gwo bagay ke l te ka fè. Men nou menm Ayisyen, nou sanwont anpil wi, nou sanwont. Se sa fè ou wè Ayiti p ap janm sòti kote l ye a. Se nou sanwont anpil, ou konprann? Konsa tou gen anpil moun tou ki ta renmen fè anpil bagay nan zòn kote yo sòti. Men, lè y al fè li, nou menm ankò, bagay la ap itil nou wi, nou menm ankò ap kanpe n ap di o se dèyè pouvwa l ye, o se kanpay li vin fè. Nèg la sòti, li vin mete kouran tankou nan zòn kote li te sòti. Nou gentan kanpe nou di o se politik, se politik li vin fè, nou pase, nou koupe mezi fil yo nèt. Men Ayisyen nou sanwont anpil menn, nou sanwont anpil. E vre. Se peyi sa, se yon peyi k ap janm, janm, janm chanje. E vre menn. So, anfen, mesye, pèp sa, ou pa konn kisa pou fè avè l menn. Yo menm, yo pa fè travay la non, yo pa fè l, men kou yon lòt moun fè l, yo sòti pou yo lapide moun nan. You know what? Fuck y'all.